Sa k pase? Lè lapremidi konsa, menm koridò sa, yon koridò ki frajil, men vin non, vin non, sa k pase menm? Pwoblèm, patwon. Sa k jere mò malèt? Bonjou, bèl madam, kòman w ye? Bonswa, mesye. Sa k pase menm, papa? Monchè. Nan lari, menn. Ba yo dwòg. Monchè, e, sa gen 2 jou, menn. E kòm mwen, madanm mwen prèske nan lari nan pwoblèm paske yo mete n deyò, menn. Ay kay la bout, nou pa ka peye frè. Se nan lari n ap dòmi. Epi yè swa, li vin frape sou m vin lakay ou baz pou ban m yon ti kote pou m fè yon apiye toujou. Waw! Monchè, wè sa, sa se yon chanm ki vid li ye. Se patnè m, se blòd mwen, sa se chanm ki vid la sa. Bon, sa e vye rad mwen. Ou konn depi e gason ki nan yon kay. M konn sa, m konn sa. Rad tout kote, tenis, sandal tout kote. E chanm sa a vid. Chanm dèyè la, sa se chanm nan. E gon banyo la, men gon banyo nan chanm sa a, sa se pou mwen. E monchè m pa gen pwoblèm. Ou mèt mete bagay ou la, pita m ap vin retire bon m gen manje la tout bagay. Ou mèt met malèt ou. Kay ou bèl wi menn. Monchè ou konnen, nou lwe ti kay la, fanmi ap peye l pou nou, nou menm tou n ap travay. E bon, ou mèt detante w la avèk madanm nan. Sof ke, lè m ap pase, anvan m pase, m ap frape pòt sa a. Gon pòt deyò, m pa kwè pòt sa a. Bon, m ap mete tout afè m lòt bò a. Li fatige. Ok, ok. Konnen se nan lari n ap dòmi, li fatige. Ok, ok. Enben, sa m ap fè bro, kay pou ou. E zanmi m, kay pou ou. Mèsi anpil wi menn. Ok bro. Mèsi, mèsi. Ban m al fèmen pòt la. Ok bro. Mèsi, m panse, m panse. M ap vini. Ok menn. Ok. Wi. Anfen. Se zanmi w? Mwen ak misye nou leve ansanm. Ok. Depi kilè nou byen? Bon, nou leve ansanm, sa vle di nou te timoun ansanm, but nou ka konnen. Se gen moun lòt bò bagay sa yo k ap jere l ba. On moun ou fè konfyans? Bon patnè m di w nou leve ansanm. Ou fè l konfyans? Anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di misye tankou frè m. Ok. An gwo m ka di sa. Tankou frè w? Ok. Bro. Patnè. Bro. Pòt la ouvè menn. Oh, w ap dòmi menn? Sa k la? Monchè menn, mwen ta wè lè w te chache m nan. M pral gad sa k genyen baz. Ok menn. Kot madanm ou? L ap dòmi menn, m pa reveye l non. Sèl bagay, di l pou l fè manje, pou l enjoy li, kay la e lakay li menn so. Non bay, pa pwoblèm menn. Men m pa reveye l paske lè m rive m ap rele paske depi w leve l nan dòmi li toujou gen fè mal tande baz. A di kòm ou nan kay la m panse ke ou ka ba l dikte mwen. Non, m pa pral lòt bò a fasil non menn. Lòt bò a e pa ti paw mwen, m ap tout afè m avè m la. Ah, ok. Relax ou. Sèl bagay fè manje pou m manje mwen, m ap al sòti bò midi yo. Ebyen enjoy. Yeah bro. Yeah ok. Ou pa bezwen pran tan. Bonjou, kòman ou ye? Anfòm? Anfòm wi, gras a Dye. M pa sot te gentan leve wi. Eskize m wi si w wè m antre san m pa frape. Ou pa wè kiyès ki devan w lan la? M wè, m wè. Ou konnen m leve nan dòmi yon ti pe. Non, m wè w pran tan, m wè w enkyè. M ta anvi fè yon ti pale avè w wi, sa fè lontan, paske m nan kay la sa fè plizyè semèn. M te just anvi fè yon ti pale avè w, m pa konnen si w ap ban m chans lan. M poko bon. bwose tou. Non, m poko benyen. Non, sa va, sa va. Mwen fè on ti chita la. Mèt chita? Wi, wi, wi. Ok. Apre sa, kòman tout bagay yo anfòm? Anfòm, anfòm, gras a Dye, ou konnen. Bon, ban m di w non, on bèl kay konsa, ou menm sèl k ap viv ladan l, ou pa gen madanm? Ou gen madanm? Ah, m gon moun nan vi m, nou pa viv menm kote, men m just nan kay la pou kont mwen an atandan. E kote a? Li pa la non. Lè w la pou kont ou, ou pa santi w tris? Pa toutafè. Ou pa ta renmen on moun bò kote w? Se pa esansyèl pou le moman. Waw, kay la bèl anpil wi. Ya. M gen plan kòmsi semèn k ap vini yo la m ta, si lè rezidans mwen tonbe m ta kite l nan men Marvens wi. Marvens? De ki Marvens w ap pale la? Mari w. Bon, m plis anvi w mete Marvens deyò pou nou ret nou de, sa w panse? Oh. C'est quoi l'histoire? Non, bon m di w yon bagay. Kote m te ye a, m te nan solèy, m te nan pousyè. Depi m vin la, m menm gripe tèlman la fè frèt. Men bon m desann klimatizè a. Non, w pa bezwen desann, sa va. Nan moman la se ou ki enterese m. Paske Marvens p ap travay, Marvens pa gen kay, imajinate, gade yon bèl kay ou gen. Sa w panse? Atansyon. M pa t pran Marvens pou m te mete l la pou jan de bagay sa yo. Bon, m plis anvi met Marvens deyò. Non, non. A, kote w prale? A w ap fè kapris. Men non, mouta tout sandal ou, tout soulye w sou kabann nan. Sa pa deranje m, m ka lave. Bon, w pa gen madanm, pa vre? Madanm ou pa menm la menm. Sa k pou di kote li a, kisa l ap fè? La fè frèt, m ta byen renmen chofe w, sa w panse? Si m bezwen chofe, chanm nan ka chofe tou. E pa frèt sèlman l ka frèt, m ap etèn klimatizè a m chofe chanm nan. Non, non, Ou serye? M pa enterese ak jan de Ou kwè w pa sou sa vrèman? Non, non, non. Sou sa, de kisa? De kisa w vle pale? Sa k lave pou ou? Arèt. Sa k fè manje pou ou? Arèt avèk ce genre d'histoire. A reponn, sa w gen la? Non, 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 non. Retounen nan pati pa nou an, nan chanm ou. M panse se mye. Marvens al travay, li gen pou l vini nan. Marvens al travay. Talè konsa. Li travay pou al prepare yon bagay pou li pou l manje. Gade yon bèl kay ou gen. M ta renmen se mwen k ret nan kay la, sa w panse? Ou ladan l deja. Non, e pa nan kondisyon sa. Ou gran timoun, ou konprann sa m di w la. M pa enterese. Ou serye? M pa enterese. Ditou pa. Ou serye? M pa enterese. W ap refize m vre? Wi. Non, pa fè sa monchè. Madanm ou pa menm la. Atansyon. Atansyon. Ou serye? Wi, ya, se serye. Ou serye? Vini. C'est quoi l'histoire? Ah, viens donc. Non, atansyon, atansyon. On bèl sexy konsa, gade. Non, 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 pas tout à fait. Vini. Je suis pas intéressé. Arrête avec ce genre d'histoire. Kabòch. M pral benyen. W ap refize m? Ah oui, c'est sérieux. Psst, non, non, non. Se swa w mouri oubyen w fè sa m vle a. M konnen w renmen sa w sot gade a wi. Ebyen zanmi m, jan de sitiyasyon sa yo souvan repete nan sosyete nou an. Men pa bliye, ou menm ki petèt ap gade videyo a, ou gen dwa te tonbe nan yon pyèj konsa. Ebyen zanmi m, ou wè kòman rann sèvis konn bay chagren. Sa pa vle di pou pa ede yon moun lè l nan difikilte, men pandan w ap ede a, ede avèk anpil pridans. Paske gen moun ki vin nan vi w, li pa vini pou l vin jwi de sèvis ke w ap ba li a, men li gen yon plan byen detèmine. Zanmi m, m konnen w te renmen videyo sa, ebyen n ap envite w abòne avèk paj nou an, abòne avèk chanèl YouTube nou an, konsa nou va fòme yon fanmi. Un homme, une histoire. Bondye beni w.